Bonjou, bonswa, chè telespektatè, telespektatris e oditè, oditris de Kadans TV. Byenveni lan yon lòt soti Deba pou n vanse, kote nou antre lakay ou pou n pote tout enfòmasyon pou ou sou sa k ap pase lan peyi Dayiti. Si se premye fwa w jwenn ak chanèl la, oubyen w konn sou chanèl la deja men w poko janm abòne a chanèl la, pa bliye klike sou bouton sa k make subscribe oubyen abòne, pou chak tan nou monte pou n ka voye yon notifikasyon ba ou, lan smartphone ou, lan tablèt ou, lan computer w e lan televizyon lakay ou, pou w ka konnen ke nou dans l'air. Paske nou menm lan Kadans TV, nou la pou l'avancement et le progrès de la République d'Haïti. San pli tarde, n ap antre avèk bilten enfòmasyon Kadans Info, kote nou gen Ronald Xavier avèk Amaline Charles ki kouvri tout enfòmasyon pou nou. N ap antre avèk Amaline Charles ki kouvri Gran Sid la, avèk yon pati lan rejyon dè Palm. Bonjou, bonswa tout zanmi Kadans TV ki isit an Ayiti kou aletranje. Non pa m se Amaline Charles k ap enfòme w depi Gran Sid peyi Dayiti avèk yon pati nan rejyon dè Palm nan. Nou ap kòmanse Kadans Info nan depatman Sid peyi an, kote nou ap fè w konnen ke 7 avril 2024 lan, popilasyon Sid lan li menm li t ap komemore memwa Toussaint Louverture. Te gen gwo aktivite ki te òganize nan vil Okay an prezans plizyè etidyan avèk kad nan zafè ledikasyon. Toujou nan vil Okay, pandan aktivite sa yo, ebyen n ap fè konnen ke te genyen yon gwo prezantasyon tout ewo ki te pase nan istwa peyi Dayiti yo ki te fèt andedan vil Okay. Kounye a studio nou ap rantre nan depatman Sidès peyi an, kote n ap fè konnen popilasyon Sidès lan li menm li t ap selebre anivèsè Michel Oreste, li menm ki te pran nesans nan vil Jakmèl 8 avril 1859. Michel Oreste te depite Jakmèl epi senatè depatman Lwès peyi a. Michel Oreste te vin rive prezidan peyi Dayiti le 4 me 1913 pou bout 27 janvye 1914. Men n ap fè w konnen ke se menmman parèyman avèk sa ki te pase nan vil Okay lan, kote te genyen plizyè kad moun nan sosyete sivil lan epi pèsonèl nan ledikasyon nasyonal ki te prezan nan aktivite sa a. Koulye a la, nou ap fè yon ti rantre nan depatman Nip peyi an, kote genyen moun nan zòn Sen Michèl, yo menm ki mande lapolis pou ta fè yon ti voye je gade mache Sen Michèl lan, paske mache a li nan mitan lari an ki reprezante yon gwo menas, yon gwo danje sitou pou moun ki ap viv lan mache yo, paske gon seri de pap padap, daprè popilasyon Sen Michèl lan ki fè konnen ke lè machann yo nan mache a, pap padap yo se tout boulin yo pase e gen anpil timoun ki ap soti lekòl ki toujou pase nan zòn mache a pou ale lakay yo. Yon lòt kote, nou ap fè w konnen ke gen popilasyon andedan vil Tigwav la li menm ki fè konnen ke machin ki pa vrèman frekante wout nasyonal la, li pa bon pou yo ditou, sitou avèk dous makòs la li menm, yo pa kapab rive jwenn moun ki achte l nan men yo. Kounye an la a, pdg, n ap fè yon ti rantre nan depatman Grandans peyi an, kote n ap fè konnen ke ayè te gen yon manifestasyon ki te pran lari, kote te gen plizyè dizèn nan moun ki te pran lari pou te rele anmwe dèyè yon seri de gwo palto andedan vil lan ki ap vòlò tè nan zòn Chato. Enben, n ap fè konnen ke konfli tè sa a, li menm li lakoz genyen 2 machin ki pase anba flanm dife nan lokal koud Chato a. Enben, lokal koud la, se yon lokal ki disponib pou lè gen katastwòf natirèl, si gen manje, matla, zorye, elatriye yo pote pou viktim. Enben, se la yo toujou antrepoze yo. Men yè aprèmidi, gen 2 machin ki pase anba flanm dife nan zòn sila. Toujou nan komin Wozo, andedan depatman Grandans lan, genyen APERO, ki se asosyasyon pechè Wozo, enben yo menm yo fè konnen ke yo genyen gwo laperèz pou pran lanmè a pou ale peche akoz ensidan ki toujou ap pase sou lanmè kote moun ap rale zam sou yo, vòlò iglou, lanbi, oma, pwason ke yo kenbe pou yo kapab vann. Enben, mesye ki nan asosyasyon pechè Wozo yo mande lapolis gade kisa l te kapab fè pou yo, yon fason pou yo te kapab bay popilasyon an fwi de mer. Mèsi anpil, se te mwen menm Amaline Charles depi Gran Sid peyi Dayiti avèk yon pati nan rejyon Dèpalm nan pou Kadans TV. N ap remèsye w, n ap remèsye w, n ap remèsye w Amaline Charles e pou bilten enfòmasyon. San pli tarde, n ap antre avèk Ronald Xavier pou bilten enfòmasyon. Gwo bonjou, gwo bonswa tout zanmi entènot Kadans TV yo, se zanmi paw Ronald Exavier ki antre lakay ou pou pote tout dènye enfòmasyon. Malgre yon gran pati nan popilasyon ayisyèn nan te leve men anlè yo di se Guy Philippe ki pou ta ranplase oubyen ki pou ta vin dirije peyi a pou yon ti bout tan. Men kominote entènasyonal la kanpe fèm, yo fè konnen yo pa lan Guy Philippe, yo pa dakò pou se Guy Philippe ki pou kanpe, ki pou dirije peyi a, men pito yo kanpe yon konsèy prezidansyèl ki pote non CP. Ebyen, se sou baz sa nou wè peyi a li fin plonje, l ap plonje nan twou, l ap plonje nan fènwa, fenomèn ensekirite a san pa sispann koule nan peyi Dayiti paske pa gen moun ki pou dirije peyi a, pa gen moun ki pou leve men pou di ade, pou di otan oubyen pou n kanpe pou n kanpe fenomèn ensekirite a. Selon enfòmasyon ke nou genyen, anpil moun fè kwè ke revandikasyon Guy Philippe charye dèyè l la se pi meyè revandikasyon ki kapab sove Ayiti. Lòt pwen nan enfòmasyon yo, nou konnen gen nan pò Pòtoprens lan, ebyen pou n ta di ladwàn oubyen APN, jiskaprezan li prèske rete avè pòt li fème kote semèn ki te pase a nou t ap swiv yon bato ki te chaje diri, ebyen mesye bandi yo te gentan detounen bato sa, se gras avè vijilans lapolis ki te oblije pete kout bal avèk mesye yo jiskaske yo te arive pran bato a lan men mesye yo. Ebyen se aprè sitiyasyon sa, youn nan konpayi bato ki konn ki konn koste akoste sou waf APN nan, li soti yon nòt li fè konnen li kanpe li kanpe vwayaj li jiskaske peyi a jwenn yon ti moso sekirite. Ebyen se konsa pou ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture lan osi, ebyen anpil avyon ki te gen ki te gen vòl pou mwa davril la, yo tout ankò yo kanpe vòl yo, yo fè konnen yo pap kapab antre nan peyi Dayiti toutotan pa genyen sekirite nan peyi a. Ebyen swit avèk reyaksyon sa yo, lameri avèk APN, avèk APN pou n ta di, avèk OFNAC, ebyen ya rive mete tèt yo ansanm, jwenn sipò lapolis, kraze plis pase yon santèn kay ki te a pwoksimite èpòt la. Sa vle di, nan zòn Klèsin, kote moun sa yo t ap viv nan yon ti lokalite ki rele Akwafin, ebyen lapolis arive kraze plis pase yon santèn kay, kote nou t ap gade reyaksyon moun yo ki di yo pa gen pwoblèm pou lapolis kraze kay la, men fason lapolis kraze kay la, li te vrèman mal, kote lapolis pa t ba yo tan pou te menm retire anyen, menm paspò, menm pyès idantite yo, lapolis pa t ba yo aksè pou te kapab retire yo. Alò, se konsa e enfòmasyon yo ap kontinye nan lakou peyi Dayiti e pou n ta di wout nasyonal nimewo 1 an jodi a la, li tounen yon nan yon eta deplorab, nan yon eta kote pèsòn pa ka konprann li, kote pèsòn pa ka fè ladan jodi a la ankò, wout sa li fèmen, li bloke tout kote nan wout nasyonal nimewo 1 an o nivo de Site Solèy jiska Bon Repo, komin Kwadèboukè. Wout sa li strikteman fème, machin pa t fè l depi yè jiska jodi a la, jiska moman n ap pale la, lapolis poko janm kapab rive al debleye wout la. Toujou nan fenomèn ensekirite yo, jodi a la nan yèreswa, sikilasyon pase anba gwo flanm dife kote mesye yo rive piye l ankò. Ti rès sa k te rete ladan an, mesye yo arive piye l. Lè nou konstate baz CIMO a, IGPNH la, tout tou prè a, ebyen pa yo pa ka reziste, yo pa ka fè anyen pou yo ta epanye sikilasyon lè nou konnen se la tout papye machin, tout ti bagay, e la yo fèt, ebyen nan moman n ap pale la, moun ki te konn sikilasyon, nan moman n ap pale la, li prèske pa egziste ankò. Se bout mi yo ki kanpe, paske nou konnen nan jou ki gen pou vin la yo, mesye yo di, kèlkeswa kote lapolis konn loje, y ap pase avèk traktè yo, yo kraze yo, tankou sa ki deja kòmanse fèt o nivo de Bon Repo avèk Jeff, kote ki kraze, vini avèk traktè l, kraze sou komisarya Bon Repo a. Pandan n ap pale la, sitiyasyon an vrèman konplike nan lakou peyi Dayiti kote jodi a la malgre te gen yon ti kalm aparan o nivo de Dèlma a Petyonvil, men nou te kapab konte sou dwèt nou kantite machin ki t ap pase kòmsi ou te kapab jwe boul nan zòn nan zòn nan wout otowout de Dèlma oubyen nan zòn Petyonvil la gen kote ou kapab jwe boul. Jiskaprezan anpil zòn. Anpil zòn, lè w pase ladan yo, ou wè se gwo barikad ki kanpe ladan yo. Sa vle di peyi Dayiti se yon zòn ki vrèman fème, strikteman fème. Pandan n ap pale la, kote n ap fè konnen, w ap bezwen anviwon 250 dola oubyen 300 dola pou w achte yon galon gazolin nan lakou peyi Dayiti. Ebyen, se konsa sitiyasyon an li vrèman konplike nan lakou peyi Dayiti lè n konstate sa k ap fèt, ki sa ki gen pou fèt. Jiskaprezan, pa gen yon moun ki pran ledwa pou kapab di non, ki pou kapab stope deriv ki ap fèt nan peyi a. Alò, se sou nòt sa nou ap di mèsi avèk tout moun ki te pran leswen pou te tande nou, paske nou konnen depi gen enfòmasyon, mwen menm Ronald Exavier, m ap toujou la pou pote enfòmasyon. N ap remèsye w, n ap remèsye w, n ap remèsye w Ronald Xavier pou bilten denfòmasyon sa a. E n ap retounen talè. Yon grenn mayi donnen yon zepi ki genyen 500 jiska 800 grenn. Di m nan ki lòt bagay nou kapab envesti ki kapab ban nou yonn pou 800 nan 10 semèn. Epi, soti nan tèt mòn rive nan platon, wi, tout donnen mayi. Nou chita ap plenyen mizerere nou. Zanman m, ann mayi kò nou, tande! Tout pèp k ap fè jefò, nou sèl k ap kriminen. O frè mwen, o sè mwen, alon mal, alon mal, n ap fè tèt nou. Nou gen bon semans òganik. Kiltivatè yo gen fòs ak kouraj. Tout tè yo atè wi. Nou ka fè sa. Nou ka fè sa. Nou konn gou bouch an nou. Jwenn nou pa t jwenn. Tout peyizan alawonnbadè. An nou plante mayi! Chak jou, maten, midi, aswè, plizyè fason. Tout moun! An nou manje mayi! Mèsi, mèsi, mèsi pou fidelite nou avèk atansyon nou e osi konfyans ke nou plase lan emisyon yo, ke se Deba pou n vanse, ke se Kadans Enfo, ke se Kadans TV. Paske nou menm nou la pou l'avancement et le progrès de la République d'Haïti. Nou pa la pou n fè kapital politik sur le mensonge et la diffamation, sur la violence et l'intimidation. Nou la pou n di laverite en tout temps et en tout lieu. Peyi Dayiti, nou ka di n ap travèse yon moman vrèman difisil la. Men majorite pwoblèm ke nou genyen, apa de oligak kowonpi, apa de politisyen rabi pouri ki mete nou lan pwoblèm yo, men nou menm tou pèp ayisyen an nou pou bokou. Mwen gen anpil moun k ap eseye deresponsabilize pèp la. Non! Yo fè pati pwoblèm nan tou. Paske lè yon popilasyon ap soufri konsa, se yo menm ki pou pran desten yo an men, pou yo frape pye yo atè, pou yo di non! Ase en est assez. Mwen sonje sou prezidan Jovenel Moïse, te gon pwojè ki te bezwen fèt anba lavil la, kote ke e Leta te bezwen kèk espas. Sa te pase tou sou prezidan Martelly, li pase sou prezidan Jovenel Moïse, kote Leta te vle dedomaje popilasyon ayisyèn nan, moun ki gen kay lan zòn e kote ki pa te sipoze gen kay oubyen pou yo te ka agrandi anba lavil la. Nou sonje pawòl anpil bagay sa yo fè. Nou sonje manifestasyon, gwo manifestasyon ki fèt. Nou sonje jan politisyen kowonpi ki te yo manipile pa oligak vrèman k ap kraze peyi a, te foure moun sa yo lan yon koze tout lajounen lan radyo se te sa. Jiskaske yo fè prezidan yo abandone pwojè sa k t ap bon pou peyi a. M ap gade jounen jodi a la, apre ke gwoup ame yo, yo menm yo te fin e tire sou avyon lan ayewopò, Nou wè gen de dispozisyon entènasyonal ki te pran, yo di pou yo vini lan peyi a, pou avyon vin ateri, fò yo kraze tout kay ki sou kote èpòt yo. Tout kay, ti kay, gwo kay, tout, pou fè yon zòn de tankou, yon zòn de kousen. Sa vle di yon espas ki ka vid pou pèmèt ke dezòd sa ki te fèt la pou l pa janm refèt ankò. Paske se yon ayewopò entènasyonal li ye. Avyon k ap vini yo pa avyon ayisyen yo ye, se avyon entènasyonal. Èske nou konprann? Moun yo di pou yo vin la, fò gen amelyorasyon ki fèt. Nou konprann sa paske dayè nenpòt ki ayewopò lan nenpòt ki peyi l fèt pou genyen yon zòn ki steril. E menm kote k yon ti jan pi lwen yo, si ta genyen bagay ki pou konstwi, se bèl otèl pou resevwa. Paske sa pou nou konprann, ann Ayiti nou fè tout bagay alanvè. Anvan moun yo di w se malere yo pa vle kite viv. Non. Fò nou konprann chak bagay gen jan yo fonksyone. Menm jan n te konn ap pale de bò lanmè yo. Bò lanmè pa ka, malere a malerèz pa ka bò lanmè non. Yon moun mèt di sa yo vle. M pa di pou y al kraze kay yo, m pa di pou yo, non. Ou di mwen si n ap retire yo la, n ap pèmèt ke nou bati yon lòt. Paske men menm m fonksyone, m pa fonksyone menm jan avèk, tankou jan m wè de se de moun ap pale, e ki kite emosyon travèse yo, non. Si n ap mande pou moun yo deloje, nou konprann sa, paske lan zòn kote yo a se yon danje l ye, e anplis de sa tou, ta renmen bati, fè l byen bèl pou l ka vrèman fè onè a peyi a, mwen konprann sa. Men fò nou bati lòt kote anvan pou pèmèt ke moun yo, ou deloje yo la, ou mete yo yon lòt kote. Men ou pa ka annik parèt ou vin kraze. Trè enpòtan. Menm lè moun nan te bati jan yo te bati a e de fason ilegal, men sepandan lè yo t ap bati a kote meri yo te ye. Depi yo gentan fin bati l deja, kounye a pou deloje moun yo, gen de kondisyon ki dwe reyini. Pou nou kontinye, bò tout èpòt atravè lemond, pou fasilite plis taks antre lan peyi an, pou fasilite touris antre, pou fasilite biznis fèt lan zòn otèl, eskize mwen, lan zòn ayewopò yo, espas apre nou fin gen espas steril lan, pi lwen ta sipoze gen bèl otèl kote pou pèmèt ou resevwa moun. Paske gen de moun ki gen dwa sot aletranje, li vin vizite Ayiti, oubyen li vin Ayiti tou lan peyi l, se yon Ayisyen li ye. Li gen dwa poko vle si se Okap li ye, yon egzanp, lè potko gen ayewopò Okap. Si se, oke, bon, ann pran zòn kote k poko gen ayewopò yo. Si tankou l bezwen ale Jakmèl, oubyen Tigwav, li fèk antre, men l pa oblije kouri, kou l vini, se gentan pran machin pou l monte Tigwav, li te gen dwa jwenn otèl la ki lan zòn ayewopò a, apre zòn ki steril lan, epi l al pase yon moman, moun ki vin chache l, moun yo tou ret dòmi lan otèl la ansanm avè l, epi demen maten, de trè to, epi yo ale. Èske nou konprann sa? Gen bèl restoran. Se konsa wi peyi fèt. Sa vle di lè sa yo fèt, se pa konse de enpoze malere viv, okontrè se malere w ap fè viv, paske lè gen otèl yo, se yo k ap travay lan otèl yo. Lè gen restoran, se yo k ap travay ladan. Lè gen biznis ozalantou de èpòt la, se yo menm k ap ka rantre yon bagay. Èske nou konprann? Sa yo rele kreye anplwa. E konsa tout lòt peyi devlope. E konsa tout lòt peyi fonksyone. Menm jan avèk bò lanmè yo. Bò lanmè yo se pa ka malere a malerèz ki mete yon pakèt ti bidonvil bò kote yo, non. Se zòn kote pou n fè bèl bagay ladan yo. Moun yo, kòm yo gentan fin la, w ap deplase yo, w ap deloje yo, men w ap pèmèt ke ou fè yon bèl espas pou yo menm pou yo rete. Epi kounye a la, ou gentan mete bèl plaj, eskize mwa, bèl otèl, bèl restoran, bèl night club, whatever sa w vle fè a, bèl bagay pou nou vann, tankou bèl magazen. Se sa l ye konsa yo devlope peyi. E sa yo gen moun ki dispoze lajan pou fè yo. Menm lè pou yon grenn moun pou kont li, men gwoup de moun ke an Ayiti ke aletranje ka mete ansanm yo fè sa. Sa ankò ap vin ankouraje touris vini, l ap vin devlope e anbeli peyi w la. E konsa wi. Nou wè, sonje m te di nou, e sou prezidan Martelly, sou prezidan Jovenel, lè yo t ap eseye e kraze kèk kay lavil la pou te pèmèt swa anba lavil yo te refè l, whatever kisa l te ye, men nou wè pwoblèm sa te bay. Nou te tande avoka pèp la, nou te tande tout kalite depite, senatè, tout moun ap pale anpil, fè kont tenten yo. Jiskaske pwojè sa te vin kanpe. Malgre yo t ap dedomaje moun yo. Bon, gade kounye a la, ensidan sa k pase avèk gwoup ame yo. Entènasyonal la mande pou yo vin ateri avyon yo la a, oubyen asirans entènasyonal pou yo asire avyon, fò ozalantou de èpòt la vin tounen yon zòn steril. Pa gen konbe tan non de sa la a. Men kounye a la, yo di pou èpòt la relouvri sa k pou fèt, men gade jan y ap kraze kay moun yo. Mwen gen de chif ki vin jwenn mwen la a, m ap mande èske moun yo serye? M ap pale de Leta ayisyen. Kòm mwen konnen se yon Leta ki efondre, se yon Leta, excusez-moi l'expression, kokorat. Pou n gen 183 kay n ap kraze e nou kòmanse kraze pi fò ladan yo bò èpòt la, pou sèlman se 300 milyon de goud nou dispoze pou sa? Sa vle di a rezon de 1 milyon 600 mil dola ayisyen, non goud, m ap di sa, a rezon de 1 milyon 600 mil goud ayisyen pa pwopriyetè, lè n konvèti li vin bay 12 mil dola ameriken. E m ap gade de se de kay ki te genyen bò lòt bò a la a, jis pou fè fondasyon kay la sèlman, w ap bezwen nenpòt 30 mil dola ameriken wi. Èske nou konprann sa a? Epi yo jwenn de lòbiyis, de moun k ap pase sa pou yo, ki pa menm di ke l pa nòmal, li pa kòrèk. E se avèk anpil amètim ke m ap gade sa, m ap gade jan moun yo podyab, sa rive apre tout moun pe bouch yo. Pandansetan sou administrasyon prezidan Jovenel Moïse la, ou t ap gentan tande avoka pèp, ou t ap gentan tande pakèt lòt moun, moun dwazimen, ou t ap tande yon pakèt moun k ap ranse betize. Bouch tout koud, bouch tout gen zèb ladan yo, paske lajan FNE a lan men yo, dola 50 dyaspora a, yo distribiye pou yo te achte konsyans yo. Li pa nòmal, li pa kòrèk. Mwen konprann e m dakò demantle kay yo, se nòmal. Men sepandan, moun yo dwe jwenn yon kòb desan pou swa y al rebati, achte yon ti moso teren, rebati, ou di mwen si moun nan vle al fè yon biznis, pou l ka fè yon biznis serye, pou remete l ankò lan vi, lan vi an. Paske lè nou detwi kay moun sa yo ki t ap dòmi la, kòman moun nan pral fè, menm yon kay pou lwe kounye a, e pa de lajan pou genyen. Epi kounye a la sèlman, nou dakò pou nou, m ap gade se de kokennchenn kay k ap kraze, kay ki gen 3 etaj, 2 etaj. Epi pou kounye a se 300 milyon de goud sèlman nou mete pou 183 kay. Lè w konvèti l, li vin ba w an mwayèn mil, 1 milyon, 1 milyon 600 mil goud. Gen moun k ap jwenn mwens, gen moun k ap jwenn plis. Èske n twouve sa nòmal? Èske n twouve sa kòrèk? E m ta sipoze tande moun ki di yo se avangadis pèp la, moun ki di yo toujou ap pale pou pèp la, o non de pèp la, youn pa di anyen. Tout fèmen bouch y ap gade. Paske nou konprann ki sa k pase la a, se koze ayewopò, avyon k pou vole. Sa vle di, yo menm yo pa t janm konstwi de bon sant de sante lan peyi a. Oligak kowonpi avèk sektè prive dè zafè pa t janm mete yon lopital de referans lan peyi a. Gade w ap gade pou wè, lopital jeneral, depi apre 2012, 2010, seyis 2010 lan, 12 janvye, depi lè sa a yon lopital ap konstwi? Men nou ransè wi. Pa janm gen yon lopital de referans ke gran nèg an Ayiti k ap vòlè lan leta pa met kòb yo ansanm pou yo fè. Sa vle di fò yo jwenn avyon pou vole. Paske si yo gon tèt fè mal, se aletranje pou y al pran swen. Si yo gen nenpòt ki sa k pase yo, yo bezwen kouri monte avyon. Sa vle di ou pa wè youn pale de sa. Sèl bagay yo tout ap gade, yo kite popilasyon an de bra balanse. Popilasyon pou kont li. E kòm mwen di nou ankò, mwen p ap antre lan koze ap di yo pa t do kraze kay yo. Wi yo te do kraze yo. Men fò yo dedomaje moun yo kòrèkteman. E yo te sipoze ba moun yo avètisman tou. Pou yo di yo men ki lè sa ap fèt, pou si moun nan gen de bagay anndan kay li, si l gen mèb, si l gen pyès idantite l, pou l retire tout bagay sa yo. Kounye a la se yon bagay gwo ponyèt nèt k ap fèt. Depi lè mesye sa yo te fin touye 5 ajan bsap yo, nou wè lapolis la vin tounen yon kò gang, yon kò kriminèl. Kounye a la yo pa tande ankenn moun ankò ke sèlman anbasad yo sèlman yo tande. Yannick antre la, tire sou moun, tire sou popilasyon ayisyèn nan, kraze kay yo. Epi kounye a la, yon ti montan de 300 milyon de goud wi, pou 183 kay. E mwen di nou, gen de se de kay m ap gade, m di waw! Epi pou wè se konsa moun yo ap trete popilasyon ayisyèn nan. Epi nou pa janm tande ankenn moun pale de sa. Nou pa tande ankenn moun ki di y ap defann pèp pale de sa. Nou pa wè ankenn manifestasyon. Paske tout moun ap pran bal yo ofon. Paske sa yo te bezwen an rive, e te prezidan Jovenel Moïse yo te bezwen asasine. E sa fè m di pèp la pou bokou tou lan soufrans peyi Dayiti. Paske yo menm, yo pa janm pran responsablite yo. Yo pou bokou. Mwen konnen ke elit lan, ke lelit ekonomik, elit entèlektyèl, elit politik yo fayi, men popilasyon an tou fayi. Paske yo pa jwe wòl ke yo dwe jwe. Paske ou pa bezwen se moun ki ap fè w leve kanpe non. Nou pa bezwen tou se 10 kòb, se 2 goud y ap ba w pou fè yon mach non. Se ou k santi ke entegrite w, dinite w fwase. Ou menm ou dwe pran desten w an men pou libere peyi Dayiti. Men nou wè tout moun chita sou wozèt yo, malgre y ap fè yo tout kalite abi ki genyen, epi moun yo pa janm di anyen. Antouka, m te vle alète lopinyon nou sou sa, pou n konnen ke sa k ap pase bò kot ayewopò a la a, li pa fè sans. E pa kraze kay yo non k pa fè sans lan, se paske non sèlman yo pa t avèti moun yo, yo pa t ba moun yo ase de tan, e anplis de sa, lajan dedomajman an pa reprezante pip tabak pou 183 kay. So n ap kontinye swiv dosye sa a, tout okontrè, Ronald Exavier gen pou l ale pou l al pran imaj pou nou, fè entèvyou avèk moun yo, ebyen pou n ka konnen kòman dosye sa ap kontinye. Jodi a la, m remake gen yon prese k ap fèt, yon kouri pike devan k ap fèt. M t ap tande Nichols, Brian Nichols ki t ap pale, misye se sou asistan pou afè emisferik lan peyi Etazini. Misye òdone kowalisyon kriminèl ki gen nan tèt li Ariel Henry an, prese prese la, sispann fè dilatwa pou yo siyen tout papye epi al enstale koulèv 9 tèt la lan Palè Nasyonal. Rezon k fè sa, se paske nèg yo kòmanse santi popilasyon an kòmanse vle souke kò yo. N ap toujou di sa, e nou kanpe e nou atache a sa nou te di depi anvan e jiskaprezan. Chwa prezidan Guy Philippe pou l mennen tranzisyon an, se chwa sa k ap pi fasil. E n menm tande ke yon pati lan entènasyonal la di yo pa lan Guy Philippe. Men se pa yo k pou di lan kiyès yo ye, lan kiyès pou yo pa ye. Se sa m ap esplike nou an. Dapre konvansyon de Vyèn sou kesyon diplomasi, yon moun pa ka annik rete konsa la a ouvèteman. Paske kounye a nèg yo pa menm pase de fason diplomatik ankò. Yo pa lan kounye a pale se dirèkteman yo pale. Yo di yo pa lan Guy Philippe la. Epi sa k pi rèd la ankò, n ap tande de seri de moun, swadizan politisyen, anpi tankou yo adere a sa entènasyonal la di, li di l pa lan Guy Philippe. Yo dakò, yo renmen, yo kontan sa, sa vle di yo panse yo pran fòs. Men m di moun sa yo, si nou pa konprann pwisans etranjè yo, kòman yo itilize moun, kòman yo itilize sitwayen sitou lan tyè mond yo, lan ti peyi pòv yo. Si nou pa gade eksperyans ann Ayiti k pase deja, lè on moun te mete tout espwa l sou Ameriken, tout espwa l sou Kanada, sou Lafrans, jan lè yo pa bezwen ankò yo jete yo tankou papye ijyenik ou fin sèvi, ou flòch lan twalèt. Lè y ap fè l la, yo pa menm fè l avèk souplès menm. Yo trete w pi mal pase yon bwat fatra. Pi mal pase yon bout malpwòpte. Se konsa. Sa m ap di yo la, tout moun konnen yo. Gade dènye moun an dat la la, Ariel Henry. Gade jan yo imilye ti sousou sa a. Ti sousou sa a ki se yon neo, yon nèg ki se yon medsen, chirijyen, k ap travay lan tèt moun, lan nèv moun, lan sèvo moun. Yon nèg, kèlkeswa kote l parèt sou latè, Tout moun se retire chapo devan l. Gade jan yo imilye misye. Yo vin fè misye pase plis pase mwen ke ryen. Misye pase pi mal pase yon fatra. Moun pa menm sonje jan misye se te yon gran pwofesyonèl nan peyi Dayiti. Bagay sa yo fè m mal. Yo fè m mal wi. Mwen gen dwa avèk tip de gouvènans misye t ap fè a, m pa ladan ditou, mwen rayi jan misye te gouvène, men antanke yon newochirijyen ayisyen ki fè tout efò sa k vin nan pozisyon sa, sa enève m wi, pou m wè jan misye kite, pou nèg, lè w rive nan nivo sa w sipoze yon moun ki entèlijan anpil, ou sipoze yon moun ki gen bon sans, pou m wè jan misye kite Etazini, Kanada, Lafrans, entènasyonal la, Fè l pase pi mal pase yon ti malpwòpte ki pa t sou anyen menm lan peyi a. Eskize m si m ap pale konsa. Yo menm yo p ap fè pèp yo sa. Yon moun ki ta rive lan nivo sa Ozetazini Damerik, jan y ap konsidere w prèske tankou yon bondye. Y ap konsidere w prèske tankou yon bondye. Pou m pa di w bondye menm. Yon moun pase lan lekòl Etazini, ou vin rive lan nivo sa. Nenpòt ameriken, kote nwa, kote blan, kote imigran ou vin, ou vin, ou pa menm bezwen te ameriken menm, ou te, ou gen yon kat legal pou travay, ou rive lan pozisyon sa ap travay Ozetazini. Se tankou se Bondye, prèske tankou Bondye ap pran w. Kèlkeswa kote ou parèt, se tapi wouj. Epi pou yo wè yo pran pa n nan paske se yon ti ayisyen. Gade jan yo imilye misye. Eske nou pap pran egzanp, nou pap pran leson de sa? Nou pap tire ankenn leson de sa toujou? Nou pap tire leson de sa? N ap toujou kontinye ap niche anba soulye etranje? N ap toujou kontinye ap fè tchoul yo, ap fè sekretè yo? N ap toujou kontinye kèlkeswa sa yo di nou, se amèn mesye Leblanc ou madam Lablanche? Kilè n ap pran konsyans antanke moun, antanke imen? Nou gen dwa lan yon peyi kote ki gen sitiyasyon difisil. Nou gen dwa lan yon peyi kote teknoloji a pa avanse anpil. Nou gen dwa lan yon peyi kote asyèt fiskal nou pa tèlman kòrèk. Men sepandan, mezanmi, se pa sa k pou fè ap trete nou tankou mwen ke ryen lan mond lan la a. Epi nou jwenn mwayen de seri de politisyen rabi, pouri, kowonpi, santi ap fè menm bagay yo toujou. Pou nèg la twouve pa wont li kanpe lan figi moun, li di w o non blan di li pa vle Guy Philippe. Eske Guy Philippe se prezidan Etazini li pral vin ye? Eske Guy Philippe se prezidan Kanada li pral ye? Premye minis Kanada li pral ye? Eske Guy Philippe se prezidan Lafrans li pral ye? Eske nou konprann? Paske nou konnen se 3 peyi sa yo k ap mennen, k ap mennen bagay yo. E pi presizeman se Lèzetazini. Eske se la l pral vin prezidan? Ki ta dwa yon anbasadè, yon prezidan, yon kongrèsmann oubyen kongrèswoumenn ayisyen, yon depite oubyen yon senatè, ki ta dwa yon òm dafè oubyen yon minis dèzafè etranjè ayisyen pou l ta di pèp ameriken an li pa vle Donald Trump vin prezidan Dèzetazini? Paske m di nou lè m ap pale m toujou renmen fè konparezon pou n ka wè klè. Gade pou nou wè ki tretman ameriken t ap ba moun sa a. Eske n ta wè pou nenpòt anvwaye espesyal ayisyen, gade sa yo te fè Fritz Dorvillier. Pou m montre nou jan blan li menm se li k ap fè peyi vre. Gen de lè, lè moun nan di bagay sa yo, se apati de egzanp yo wi. E sa fè gen anpil moun ki vin kwè lan blan. Paske blan li menm li bay bon egzanp vre. Menm lè yo fè, gen anpil ki fè anpil bagay ki mal. Gade sa yo fè Fritz Dorvillier. Doktè Fritz Dorvillier, yon briyan entèlektyèl k ap travay kòm swa, kisa misye te ye o Kanada, m kwè konsil oubyen anbasadè, whatever kisa l te ye a. Konsil o Kanada, m kwè. M kwè, si m twonpe m, moun a bagay, m kwè, men m pa kwè misye se te anbasadè non. M kwè se te, oubyen se anbasadè oubyen konsil oubyen chaje dafè, e li k te, antouka e li k te lòt bò a la, lan kote l te ye a. Nou pa wè sa yo fè l? Difèt ke l ap defann peyi l, se ki se djòb li wi. On anbasadè, on konsil, yon chaje dafè, lè l al nan peyi yo voye l la, se enterè peyi l la l al defann nan peyi moun yo wi. Sa vle di Fritz Dorvilier te de bon dwa wi. Lè yo te mete, lè nou te gen lajan nou, nou te voye l an peyi Kanada pou yo te ban nou blende yo. Nou sonje sa lan MCAS, konpayi ki fè machin blende sa yo. Lè yo potko janm ka ban nou blende a, epi Fritz Dorvilier te fon entèvansyon, li pale de sa. Pou sa anbasadè kanadyen ki t ann Ayiti a, li mande gouvènman ayisyen an pou retire misye o Kanada wi. Anpi nou menm antanke yon bann ti fatra ankò, bwat fatra ankò, nou retire l wi. Èske nou konprann? Pou m montre nou yon bagay. Paske lè m ap pale, kite m wè jodi a la, eskize mwa men kite m fè ti pale konsa a. Pou m ka antre lan santiman moun sa yo. Ayisyen sa yo, dirijan sa yo, moun ki di yo lan politik sa yo. Fritz Dorvilier wi, k ap fè dyòb nòmalman ke yon diplomat dwe fè wi. Jan w konn wè lè gen yon diplomat ameriken k al ann Ayiti a, li menm li sipoze ap veye enterè Etazini k ann Ayiti. E wòl li. E pa pou l enjere dan lèzafè ayisyèn non. Men kounye a Fritz Dorvilier li menm k ap fè dyòb li. Kòm etandone gouvèneman ayisyen an te voye 10 milyon dola pou yo t achte blende, blende yo ap pede monte desann fè tenten, misye antre pou l pèmèt ke Ayiti jwenn blende yo. Pou sa sèlman wi. Nèg ki te anbasadè kanadyen an Ayiti a. Nou sonje nèg sa a, nèg ki te rele kòman, bon, m bliye non misye wi. Dènye anbasadè Ayiti sa la a. Misye mande, misye mande Ariel Henry retire misye o Kanada la a wi, li pa vle misye ankò non. Anpi Ariel Henry li menm tankou yon ti souf lan tchou. Yon nèg ki pa menm, ki san karaktè. Depi se blan k pale, nèg la prèt pou niche anba soulye. Anpi l retire Fritz Dorvilier wi. M pa konprann si nou wè sa m ap di nou la a. Ou wè yon egzanp trè klè, tanjib, palpab. Anpi pandansetan, nenpòt ki ti blan Annik kanpe l di w li pa vle tèl moun kòm prezidan peyi w. Li pa vle tèl moun. Sa w sa pa. Deklarasyon sa a, bon, yon politisyen, bon, menm lan rèv ou pa t dwe repete l. Menm lè w gen tout pwoblèm w ak Guy Philippe, antre nou, ou gen dwa di w pa vle Guy Philippe kòm prezidan peyi a, pa gen pwoblèm. Men zafè ap di m, ou pa tande sa tèl moun di, Entènasyonal la di yo pa vle Guy Philippe vin mennen tranzisyon an. Men èske se tranzisyon sa se nan peyi Etazini, Kanada, Lafrans oubyen lòt peyi yo yo pral mennen l la a? Èske nou konprann? Sa vle di sa yo fò nou pou nou vin moun dabò. Paske m di nou sa, ou gen dwa pa gen lajan, ou gen dwa pa gen bèl rad, ou gen dwa pa gen bèl kay, ou gen dwa pa gen bèl oto, e di machin, vwati. Men, ou wè si w pa gen dinite, si w pa gen dinite, ou pa moun non. Si w pa yon moun ki ka konprann, e pa kesyon de patriyòt, e pa kesyon de ou non tankou m se yon nasyonalis, sa pa gen rapò a sa yo menm non. Se yon se konpòteman imen dwe genyen vizavi de peyi yo, peryòd. Ou pa oblije yon nasyonalis. Ou pa oblije yon patriyòt non pou sa. Se yon bagay senp li ye kòm bonjou wi. Senp kòm bonjou. Moun nan pran plezi l pran yon fyète. Li di w kounye a blan di l pa vle Guy Philippe, kounye a l santi l alèz. Men m di nou sa pa janm bliye sa. Gad sa w sot fè Ariel Henry la a. Ariel Henry pa gen anyen moun yo te mande l li pa bay non. Pa gen anyen moun yo di l fè l pa fè non. Èske nou konprann? Epi kounye a la gade, fò ta di se yon nèg yo pa t janm konnen non. Bon e Nikòs mande koalisyon kriminèl la la a, rès sa k rete lan gouvènman yo la a, prese prese pou yo siyen bagay sa a la a. E se di jou o landemen wi, pa gen pèdi tan non. Èske n konprann? Pou yo mete koulèv 9 tèt la. Epi nou kontinye ap fè politik menm jan an toujou lan peyi a. Lapopilasyon, le pèp ayisyen, li di l vle yon bagay, men ba l chans li pou l fayi, pa gen pwoblèm. Ba l chans li pou l fè erè, pa gen pwoblèm. Èske n konprann? M pral di nou yon bagay. Ou wè si, pa malè pou Ayiti, Guy Philippe pa ta janm enstale, misye ap rete kòm, m ka di yon idòl pou pèp ayisyen an. N asire m te di nou sa. Ou wè si Guy Philippe pa janm enstale, pou yo kite l rive pou sa l te di l pral delivre yo, Si l ka fè w, tout moun ap bat bravo, men si l pa ka fè w pou di, m te di nou pa t ka. Èske nou konprann? Nou pa menm ba pèp la chans sa menm. Misye ap rete kòm yon, non sèlman yon idòl, kòm yon ewo pèp ayisyen an. Nou konprann? Se menm jan pou prezidan Jovenel Moïse. 6 grenn mwa prezidan Jovenel Moïse te rete. Si n te kite l fin fè kèkina l la, prezidan Jovenel Moïse pa t ap yon ewo jan l ye kounye a non. Nou pa kite l fini l, nou asasine l. Menm jan Bertrand Aristide, malgre n konnen m gen tout diferans mwen avèk misye. Nou konnen pou nèg vrèman m siyen avè l. Se nou k fè yon pakèt moun renmen Aristide konsa pou jiskaprezan wi. Paske n pa t janm kite l fin fè sa l te ka fè a. Ou wè Preval? Preval pase tankou anyen lan listwa. Sèl sa y ap di w kòm Preval ki rete, yo di w Preval te fè 2 manda. Apre kisa ankò? Èske nou konprann sa? Men Preval pa rete kòm yon moun, moun ap pale de Preval tankou jan y ap pale ni de Aristide, ni de prezidan Jovenel Moïse. Aristide sa fè w pale de li. E paske pa t janm kite fin fè manda l yo wi. Sa vle di, lan tèt moun yo, yo te panse si misye fin fè ti rès tan l lan, l te ka fè yon bagay, menm lè li te gen dwa pa vre. Èske nou konprann? Menm jan pou prezidan Jovenel Moïse tou. 6 mwa sa l te rete a la a, si yo te kite l fin fè l, bon, prezidan Jovenel Moïse te gen dwa ekip li pa menm ka pale sou moun ankò non. Menm lè yo te gen anpil bagay yo te fè, paske pa bliye jan lopozisyon fonksyone lan peyi Dayiti. Se manti, se difamasyon, yo t ap toujou ka bay manti sa yo. Men nou asasine l, kounye a la, tout pwojè l, tout bagay. Menm moun kounye a pa t renmen prezidan Jovenel Moïse, yo oblije, difèt li vin pase tankou yon viktim. Èske nou konprann? Ebyen se menm bagay la k ap rive senatè kòmandan Guy Philippe la wi. Nou pa remake tout kote n pase, tout sa n ap di la a, tout moun di w ba yo Guy Philippe. M ta renmen konnen si yon moun ka konte sou dwèt konben moun ki opoze a prezidan Guy Philippe. W ap konte sou ti pwent men w. E menm moun ou ka jwenn ki opoze a Guy Philippe yo e menm moun ki te opoze a prezidan Jovenel Moïse. Apre nou vin wè prezidan an se te yon ewo l te ye. Paske l te fè mèvèy vre pou peyi Dayiti. Èske nou konprann? Sa yo se opinyon pa m. Men pa bliye, pou m bati opinyon an, fò m bati l sou laverite. Èske vre lapopilasyon ayisyèn se pa Guy Philippe yo reklame? Èske Ayisyen k ap viv ann Ayiti kou aletranje se pa Guy Philippe yo reklame? Paske yo gen yon bagay lan tèt yo ki fè yo konnen depi kòmandan Guy Philippe rive lan Palè Nasyonal, sekirite ap etabli. Desantralizasyon an ap efektif. E pa mwen k di l, se moun yo. Moun yo di w depi senatè a vini, bagay de la Repiblik de Pòtoprens lan, yo pap di la Repiblik de Pòtoprens ankò. Se ap Pòtoprens ap menm jan a tout kote lan, tout kote lan. Tout travay ap fèt tout kote lan peyi a. Tout bagay pap konsantre lan Pòtoprens. Mwen te fè yon ti tweet jodi a la, e lan tweet lan m mete la Repiblik de Pòtoprens. Epi gon nèg ki di, e alò, yon moun ki reponn anba chat la, poukisa n ap bagay tankou n ap eseye e kraze Pòtoprens, n ap kraze Ayiti, Pòtoprens se yon vil li ye, l pa yon. Misye pa menm konprann sarkazèm nan. Li pa konprann sa m di a. Ou pa remake tout bagay se Pòtoprens? Washington DC Ozetazini, se li k kapital politik. New York City se kapital ekonomik. Men èske n wè tout bagay se New York? Moun Akansa, gen moun Akansa ki pa menm konn bagay de New York nan n ap pale a la non, k ap viv nòmalman. E desantralizasyon an wi. Menm lè nou ka di se tankou se gouvèneman federal, jan n vle, men e li desantralizasyon an wi. Chak kote ap regle bagay pa yo, chak kote ap devlope. Se konsa peyi devlope. Pa ka tout bagay menm pou yon papye ijyenik pou moun achte, yon mant pou achte, si w Lagonav, fò se Pòtoprens. E Pòtoprens ki pou ba w aksè pou achte l. Yon depite, yon majistra, yon delege de vil, delege depatemantal, pou yo fè nenpòt ki travay, fò se Pòtoprens. Non. Desantralizasyon an dwe efektif e reyèl, e se sa prezidan Guy Philippe ap pote pou nou. Li kwè lan sa yo. Li kwè lan agrikilti. Nèg Pòtoprens pa t ka kowonp li. Li kwè lan sa yo, lan devlopman. E se sa pou pèmèt ke Ayiti monte sou ray l. Premye bagay la n deja konnen, nimewo 1 an se sekirite. Sa vre, se top top. Gon yon moun ki te voye yon ti foto pou mwen ke m t ap mande depi lontan. E lè m resevwa ti foto sa, m kontan. Men, malerezman, m gen kèk jou m pa t al tcheke WhatsApp mwen. Moun nan voye ti foto a kèk tan wi. M pral mete l la. Nou sonje dènyèman lè m t ap pale, m t ap pale de senatè Guy Philippe. e lan lekòl militè ke misye te ye, misye te soti loreya dè loreya sou tout moun. E ban m mete ti foto sa pou nou. Lè m al verifye WhatsApp mwen, mwen jwenn ti foto sa. Franchman, m kontan. M di jodi a laprèmidi a, kòm m te deja prepare emisyon an sou kòmandan senatè Guy Philippe, ebyen m ap pataje bèl ti foto sa avè nou. Kote loreya dè loreya. Nou konn sa sa vle di? E sesi se premye etranje ki etidye lan lekòl militè sa ki loreya dè loreya. Premye etranje loreya dè loreya. Men ni. Men ti foto a. Kòmandan Guy Philippe. Loreya dè loreya. Sa vle di son nèg ki briyan, son nèg ki konn sa l ap fè e konn sa l ap di tou. Si n ap ale yon ti jan pi lwen, misye pale 3 lang, o non 4, ezeman. Kreyòl, fransè, anglè, espanyòl ezeman. S on moun ki briyan, s on moun ki ka kominike a nenpòt ki moun. E lan domèn sa l pi fò ladan l konnen se domèn metye dèzam. Yon taktisyen pa gen tankou l ann Ayiti. Èske nou konprann? Èske nou konprann? Tankou lòt jou la, gon nèg ki te di yon bagay, men tankou menm m p ap diskrimine, ki te di, a, monchè, bagay, jan m konnen w ap pale Moïse Jean Charles bagay, men Moïse Jean Charles pa pale ankenn lang li menm. Moïse Jean Charles pa pale ankenn lang, Moïse Jean Charles pa fòme, Moïse Jean Charles pa gen, se pa yon lòt pè de manch. Men sa pa vle di, trè enpòtan sa m pral di a, sa pa vle di ke gon baliz oubyen yon barèm oubyen gon bagay ki mete lan konstitisyon an pou Moïse Jean Charles pa ka prezidan. Moïse Jean Charles te gen dwa toujou ka prezidan Dayiti, men sepandan l t ap bezwen de konseye, de konsiltan kòrèk, paske konstitisyon an pa mete ankenn baliz ki di pou depite, pou senatè, pou prezidan, ou bezwen fè yon klas, tèl etid, non, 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 li pa bay, li pa met bagay sa yo. Fòmasyon akademik ou, li pa mete l lan. Li pa lan konstitisyon an. E si yo te mete l lan konstitisyon an tou, li t ap vin parèt tankou yon bagay diskriminatwa, ki pa nòmal, ki pa kòrèk. E sesi lan kenn peyi sou latè pa gen bagay sa yo. Ou gen dwa wè yon moun pral palemantè Ozetazini, li gen yon mastè, li gen yon doktora, sa se pou bote bagay pa l. Men e pa sa yo mande kòm kondisyon pou vin palemantè. Èske nou konprann? Paske m di nou sa, lè n ap fè bagay yo tou, fò nou pa fè yon fòlklò. Men nou konnen fò m di nou laverite lan tout tan, an tou lye, lan figi nou jan l ye a. An nou pa fè ti fòlklò sa yo. Pou vin yon senatè Ozetazini, ou pa menm byen konn li menm. Li pa yon requirement pou konn li. Èske ou konprann? Yo pa, paske sa e bagay diskriminatwa li ye. Non. Men kounye a ou gen dwa wè yon senatè, li gen yon doktora, li gen yon mastè, li gen yon, sa se bagay pa l. Èske nou konprann? Egal nou menm, an nou pa eseye diskrimine. E m ap tande se de moun k ap fè fòm de apwòch sa yo, moun sa pa menm byen konn li menm. Pase moun nan al nan yon ti bout lekòl de dwa, li fè katran an Ayiti nan bagay dwa, anpi l konnen se li, se li ki Pic de la Mirandole an Ayiti. Ou poko menm aprann konn li menm. Sa m ap di a trè serye wi. Ou fè katran nan yon inivèsite an Ayiti, ou poko menm konn li byen menm. Oke? E moun sa gentan ap di w, non kounye a la, fò w mete barèm, fò w mete baliz pou senatè, pou depite. Non, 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 non. M ap gade anpil gran senatè la konn li, gen doktora, gen metriz. Se yo k fè plis gabji administrativ. Se yo k fè plis dezòd nan sosyete a. M ap gade des entelektyèl ann Ayiti ki ta sipoze ap panse, ap reflechi pou peyi a, se yo k fè plis tenten lan peyi a pou degouden. Nou konprann? So, an nou, so, nan sans sa mwen menm m p ap janm avantire m avèk ankenn moun. Pou ap di, non, fò w mete yon baliz, fò moun nan gen yon doktora, fò gen, se, moun k ap di sa menm byen yo pa byen konn li, jis paske yo fè katran lan yon fakilte de dwa, yo panse se yon afè yo ye. Yo pa menm byen konn ekri menm. Sa m ap di a, m konn sa m ap di a byen. Pa menm byen konn li menm. Nan fè katran nan dwa. Menm li, li pa konn li byen. Epi kounye a l ap di w, fò moun nan gen yon metriz, fò moun nan gen yon doktora. Nou konprann? Sa vle di moun, fò nou sispann ak fòlklò sa yo pou n ka pèmèt peyi a monte sou ray li. E ti foto sa, lè m jwenn li vrèman m te byen kontan. E sa se kòmandan senatè Guy Philippe ki t ap pran onè e merit loreya dè loreya. Loreya dè loreya. Lè yo di w loreya dè loreya a, sa vle di menm sou moun ki lan peyi kote l ap etidye a la wi. Ekwatè. Èske nou konprann? Menm sou ekwatoryen yo tou wi. Loreya dè loreya. E se premye fwa gon etranje ki etidye lan lekòl militè sa ki pran onè sa. Nou konprann? Sa vle di lè n ap pale fò n konn de kiyès n ap pale a. Mwen gen moun ki pran, paske yo wè senatè Guy Philippe li menm, lè, lè, gen de lè misye pa janm tankou mete, mete gwo vès sou li ap fè, e pa gen, senatè Guy Philippe pa gen, okontrè, senatè Guy Philippe ka gen tout kalite vès ki egziste l gen bagay, men gen dwa, se yon jan lè l ap mache, lè l ap bagay pou l rejwenn popilasyon an, li met ti mayo l sou li, èske nou konprann? E se yon moun de sèvo ki la. Nou pa wè lè y ap ba l entèvyou lan medya ameriken yo? Nou remake sa? Medya fransè yo, nou pa wè sa? Nou pa wè kòman l pale, kòman l ye? Èske nou konprann? Jan l presi, sa l ap di yo, l di yo, e yo fè sans. E chwa pèp ayisyen an, se kòmandan senatè Guy Philippe. E pou men menm, pèsonèlman, se meyè chwa lan moman. Petèt, ban m di nou yon bagay, lon lòt moman, se te gen dwa p ap lòm ideyal. Lon lòt moman, m te gen dwa di senatè Guy Philippe, Monchè an nou ret tann eleksyon pou al nan eleksyon. Men lan moman sa n ap travèse a peyi Dayiti a la a, kote Ayiti rive yon kote li pa wè ni devan ni dèyè, l'homme du moment, kòmandan senatè prezidan Guy Philippe. Se pa koulèv 9 tèt la. Koulèv 9 tèt la, se tankou n te kite Ariel la toujou. E tankou sistèm nan toujou la toujou. E se sa k fè y ap konbat Guy Philippe la wi. Paske yo konnen l ap chanje lòd dè choz, l ap kraze sistèm nan vre. Men tout pwoblèm yo. Si yo te konnen misye te menm statu quo a, sa vle di se menm e du pareil au même, li t ap vin fè menm bagay yo, m garanti nou sa, misye t ap gentan anndan palè nasyonal deja. Men se paske yo konnen l ap vin la, l ap chanje lòd dè choz. Moun k ap viv nan zòn pi rekile yo ap pral yon lespwa. Moun ki lan zòn metwopolitèn kote bandi ap enpoze yo respire a, moun sa ap ka fonksyone nòmalman. Souverènte peyi a ap retounen. Malgre m toujou di nou sa, n ap toujou genyen peyi ke nou kolabore avè yo, ke se Etazini, Kanada, Lafrans, tout kote. Men sepandan, sa p ap enpoze nou tou kolabore avèk Larisi, Lachin, tout lòt peyi atravè lemond. Èske nou konprann? Men, pa gen peyi k ap vin ban nou dikte. Se sa yo pè a wi. Paske yo toujou vle pou sistèm sa a rejenere tèt li, e avèk koulèv 9 tèt la, m garanti nou sa l ap rejenere. Menm lè n al nan kou de kasasyon, l ap rejenere toujou. Paske se du pareil au même. Sèl dènye zèl 4 espwa pou peyi Dayiti an 2024 sa a, se kòmandan prezidan senatè Guy Philippe. Se sou nòt sa n ap di tout moun mèsi e a demen pou yon lòt emisyon Deba pou n vanse. Pa bliye pataje, abòne, like epi kòmante. Babay tout moun.